Se rete m rete konsa frè mwen, nan samdi, bagay la pase menm papa l m pa di sa nan kay la. Se premye ti gason m nan ki vin jwenn mwen ap kriye nan chanm mwen, li mande m manman sa w genyen? M di a, pitit la kase ponyèt mwen. Men mwen gen yon tifi 14 an, yon sèl tifi nan mitan 4 gason. Premye pitit mwen 22 zan. Gras a Dye mèsi se Ayiti mwen fè l nan tè beni an, timoun Ayiti respekte paran, yo pa engra. Apre sa lòt yo se Ozetazini yo fèt. Epi lè pitit la nan 14 an li, epi mwen dekouvri l ap fè bagay ki pa nòmal sou konpitè ke mwen achte pou li fè devwa. Ok? Epi lè mwen dekouvri sa, epi mwen pran sanksyon kont li, mwen debranche konpitè a, m pran konpitè a m mete l nan chanm mwen. Mwen di kounya, w ap fè devwa nan chanm mwen. Konpitè a pa gen dwa nan chanm ou. Depi lè a, manzè pa janm al sou konpitè a ankò, m ap kontwole l. Epi, jou pou m vin konn timoun mwen gen yon timoun, mwen di w se mwen ki benyen l, ki lave cheve l, ou konn sistèm lakay nou. Timoun 13 an, pa vre? Ok. Epi, mwen parèt andedan chanm li, mwen jwenn li nan telefòn li kounya, nan yon konvèzasyon ki bloke kè m. Lè m rape telefòn nan, mwen di, ban m wè a ki moun w ap pale. Lè m gade, m wè se koze renmen. Pa vre? E mwen di, kot ki moun ki peyi ti gason sa ye? Li di m Trinidad. M di, achi, ban m di w yon pawòl. Mwen se Ayisyen. Papa w se Ayisyen. M ka konprann ou pa fèt Ayiti. Men lakay pa nou, timoun pa renmen bonè. Ou poko konn anyen nan afè renmen. M di, e pou youn nan rezon m toujou ap ba w konsèy. Jou w ta gen yon ti gason ap pale avè w, fò w fè m konnen. Konvèzasyon sa, se ke se yon moun ke w renmen avè l. Ki laj li? Nan ki grade ke l ye? Mwen menm, m ap poze l kesyon pou m konn si se pa kèk ki moun, jèn gason ki pi gran pase l k ap abize l. Ou la? M la, m ap tande w. Koute nan pyèj mwen pran. Epi mwen di konsa, ou konn sa k pase? Dlo sot nan je m, m di, ou konn sa k pase? M achte poupe pou ou an desanm. Ou montre m ou kontan. M achte yon sèt kitchen pou ou. Ou montre m ou kontan. Se nan betiz w ap pase m. Kite m ap benyen w, lave cheve w, pòpòt timoun piti w. M di, jodi a vandredi, m pral travay. Lendi, sètadi ke m te konn travay tout wikenn. Se lèswa m te konn travay. M di, lendi maten, tanpri, benyen met rad sou ou pa al lekòl. Paske sòti m sot travay, m ap vin pran w la, se lopital m ap mennen w. M di, si doktè di m ou kite vagabon manyen w, m ap fè arete vagabon sa paske w se yon timoun. M di w tande sa m di w? M ap mennen w kay doktè. Mwen swete ou pa kite oken vagabon manyen w deja a laj ke w ye a. Li di m, respè figi w la, li di m fuck. Premye fwa wi li di m mo sa. Epi mwen di kisa? Li di ou tande sa m di w, m di w fuck. M di ah! M di woy Jezi! Achi nan renmen vre. Kounye a mwen pran valiz mwen an m ta pral travay la ki te kwoke nan pòt la, m detache lans valiz la. Ou konn lans valiz li se yon bagay ki mou. M pase l kèlke kout frèt a lans valiz la. Mwen di o o o o o o! Enben w nan renmen vre, ou nan renmen. Yo voye w vin bat paran. M di m pa bezwen konnen w pa pale fransè m ap voye w Ayiti. W ap demele w, w al Ayiti. Paske Ayiti pa nan griyen dan elèv lekòl. O! Se rete m rete konsa frè mwen, nan samdi, bagay la pase menm papa l m pa di sa nan kay la. Se premye ti gason m nan ki vin jwenn mwen ap kriye nan chanm mwen, li mande m manman sa w genyen? M di a, pitit la kase ponyèt mwen, li di sa l, kisa l fè? Kounya mwen di l renmen wi. Kounya ti gason m nan di an pou sa w ap touye tèt ou, tifi isi bon? Manman fè respè w tande, e pa la m fin lekòl. An tout lè manzè ap pran pòz ti bebe. Bon mwen depi yo gen 12 an e danje yo ye wi. Kounya mwen di m pa kapab, m di m pa kapab a sa w ap di m yo paske e sèl li m genyen m pa ka vin bay ti vagabon e Bouklin fini avè l. Ebyen frè mwen nan samdi m pral travay. Mwen di ti pitit la vin bay do m yon ti masaj pou mwen. Alò l pako gen fòs pou l ban m masaj non, m konn fè l kanpe paske l pa gwo li kanpe sou senti a. Lè l fin mache pye l sou senti a pou mwen epi m leve kanpe, mwen di ban m al benyen kounye a pou m ka al travay. M annik fin met rad sou mwen, lè n ap chèche l nan tout kay la nou pa wè l. M pa janm kite l sot deyò. Lè mari m di li pa wè l nan kay la, nou chèche l, chèche l, al nan chanm li, mande frape pòt chanm ti gason m nan, non l pa nan chanm mwen an. Vire, al nan bakyad, non l pa la. Kounye a, nou, mwen, gen moun ki di m poko rele, gen dwa l ap eseye pran libète li, gen dwa gen kèk ti randevou. Li fè yon ti jete l. Lè m wè l inèdtan m pa wè l, m rele Leta. Lè m rele Leta, enben dosye m gentan nan men Leta. Ou tande w konsa? Li gentan fè plent pou ou la, ou pa konn anyen? Li gentan pran devan anvan m mennen l kay doktè, l ap pwoteje jèn gason ki abize l la. Èske w la? E sa k fè mwen di fò m esplike moun k ap travay sou edikasyon sa yo sou tele, m suiv bagay ou a, m di, paske moun nan, fòk moun nan gen bon enfòmasyon pou l ap rakonte lòt paran pou yo pa pyeje. Epi kounye a menm, lè m rele polis, polis di m y ap vini, polis isi tèlman sitirè, leta ameriken menm. Yo pran plis ke 3 zèdtan anvan yo vin lakay mwen paske yo gentan jwenn timoun nan vin plen yo a manti sou do. Tèt chaje. Se pou mwen y ap fè dosye, yo pa met pye. Lè yo vin resi parèt, yo mande pou mwen. Yo di m konsa, you are not under arrest. Ok? M di ok. Yo tou di m yo pa vin arete m. La se yon lwa ke yo pa t dwe fè, m te ka sou yo. Ou wè sa m di w lan? Yo fè m monte machin nan, m al avè yo. Lè m rive nan present la, mwen tande vwa yon ti demwazèl k ap pale ki pa vwa pitit mwen an. Koute bagay la wi. Yon zanmi m k ap ripòte m, k ap di men sa manman pitit la konn fè pitit la, tandiske se pa yon timoun mwen kite al deyò, se zanmi lekòl li k ap kouri l. Epi se zanmi sa avèk manman zanmi an ki sòti, kòman peyi sa rele, moun ki pale kreyòl yo, Sent Lisi. Se a zanmi sa yo, epi yo genlè kouri l pou mwen, epi yo monte tèt li, yo di l kite kay la pou l ka gen libète l, li fè aksyon an. Kounye a mwen di polis la, men se pa pitit mwen an k ap pale la. Yo pa kyè. M ap montre w yon peyi wi. Yo pa kyè. Ayiti gen bonte pa l. Ayiti pa t ap pran paran bagay konsa. Epi yo di m leve kanpe. Pitit la di, depi l piti m ap foure dwèt mwen andedan l. Ok? Tande wi, depi l piti, manman n ap foure dwèt andedan l. Manman n lage piman andedan l. Manman n pran dokiman n pou manman n mennen n Ayiti pou al fè vodou sou li pou touye l. Tèt chaje. Kounye a yo vin arete m pou sa. Men èske se ti pitit pa w la ki rakonte sa oubyen zanmi? Pitit mwen an ki di l. Mwen menm, m la Ayiti lè l te gen 1 an edmi. Mwen te fè yon semèn avè l. Apre sa, m tounen Ayiti avè l lè l te gen 7 an. Apre yo vin di m Ayiti pa bon, m pa tounen Ayiti ankò a timoun. M ale avèk pi gran ti gason m nan 2016, paske lè manzè te rantre Ayiti, te kòmanse pa bon. Li te chape de pale anglè nan lari a, mwen vin di pitit la pa vle fèmen dan l lè moun ap mache avè l, mwen p ap mache avè l Ayiti, lè m ap pati, m pa pati avè l. Lè yo vin arete m, dlo sot nan zye mwen, m di detektiv la, ban m di w yon bagay, pa gen okenn manman karibeyèn k ap foure dwèt yo anndan pitit yo, sitou yo konnen se yon timoun vyèj ke yo genyen. Mwen di detektiv la, mwen te yon pwofesè nan peyi m, e pitit la pa premye pitit mwen, premye pitit mwen, alò se yon bagay ki prèske gen 2 zan la, premye pitit mwen, lè sa ti gason m nan te gen 21 an, m di premye pitit mwen, men ki laj li genyen, li avè m. M tou wè timoun kounye a, depi yo gen 18 an yo kite kay paran, si m pa t bon, ti gason m nan pa t ap avè m toujou. M di se mwen k manman yo, se mwen k papa yo, papa yo la Florida. M di w konn sa k fè m mal? Pou pwòp pitit mwen di m foure dwèt andedan m. M di m p ap diskite non, nou gen fingerprint mwen, chèche anprent mwen nan tifi a. E mwen kwè li vyèj. Paske m konn jan m t ap jere l, ou wè sa m di w lan? Mwen di mwen kwè li vyèj. Li p ap gen tan devyèj pandan 2 jou l sove l kite kay la l al jwenn li. Gentan fè l wè doktè, n ap jwenn li li vyèj. S on timoun k ap pran libète l ke l ye. S on timoun ki ap fè m peye yon mechanste l pa konn sa l ap fè a. S on mechanste l ap fè m pou l pran libète l. M di lèfini tou, mande doktè pou yo fè dè egzamen si yo jwenn bay piman. M di si l ta gen piman anndan l, li pa t ap kab mache vin kote nou non. M di menm ou menm piti w ap fè manje, ou te manyen piman ou bliye w al manyen patou. E ou pran nan cho wi. Dlo sot nan zye mwen, m di ok. Sitirè yo pase m minòt, yo mete m chita sou yon ban pou 3 jou. Se t on samdi yo arete m, 6 novanm 2021. Ou konn sa k pase, m se yon teknisyen an dyaliz. Yo sezi license mwen, yo kanpe m travay depi jou a. Tande wi! 6 novanm 2021. Alò, m pa kont yo paske pitit mwen di twa bagay ki di de mwen menm. Ou la? M ap tande w. M pa t ap kab travay nan medikal vre. Epi, malgre sa, m gon espwa pou jan m leve pitit la, m di, m pa kwè l konn mo sa yo, non. Piga se yon moun ki fè l di l. M di, èske se yon moun ki fè l di pawòl la ki vle fè m mechanste pèdi pitit la? Malgre sa, m ap plede, m pa kwè toujou. Ebyen, jou pou Bondye ouvè zye mwen, ti gason m nan te prèske fè kòlè, ti gason m nan di renmen m renmen l, ki fè m ap di se pa li ki di l. Ti gason m nan ap di, manman ouvè je w, manzè pa bon timoun, fòk ou pou manzè ka gen kè pou l fè kalte pawòl sa yo. Ti gason m nan di, manman, lavi w fini ak pawòl pitit la di sou ou. Lè rezilta doktè vini, e siyès li, jij, e m ap di jij, avoka li, tout ap sipòte l, ou konnen peyi isi se kòb ki enterese yo. Ou tande? Peyi isi pa gen jistis. Ayisyen renmen blaze Ayiti nan stil sa. Etazini pa gen jistis tou. Se kòb ki konte. Ni gwo tèt chèf la ou wè a, ni gwo jij la, ni gwo avoka ou wè a, ni detektiv, ni bagay, se mechanste yo fè pase fòk pati avoka sa genyen kes la. Se konsa bagay la ye. Lè mwen chans mwen m jwenn yon bon jij. Jij la di nou di manman timoun nan kale l avèk fil kouran. Kiyès ki te la lè l t ap kale l a fil kouran? Pèsòn moun pa ka reponn. Sa e moun k ap goumen pou yo genyen kes la nan jijman. Jij la di, èske nou te mennen timoun nan al wè doktè le menm jou l vin fè ripòt la? Wi. Sa ripòt doktè a bay? Ripòt doktè a di timoun nan vyèj. Oke? Lè yo di sa, m fè siy de lakwa, m di mèsi Bondye. M te konnen y ap jwenn li vyèj. Epi ripòt doktè a di yo pa jwenn anyen nan chouchoun li. Bagay piman l di a l pa reyèl. Lè l vini lopital la, l vini nòmal. Epi, sèlman yo te jwenn li gen mak sentiwon sou li. E m pa ba yo manti, m di wi, m te pran lans valiz mwen, m te kale l. Ou la? Mwen reponn yo, m di wi, m te kale l paske li di m fòk yo bèk. Mo a te fè m mal. Epi, jij la di m konsa, madam, mwen pa di w pa disipline pitit ou non, men apre sa, lwa peyi nou, nou pa asepte kale. Jij la trè janti. Paske leta vin wè pitit la se yon mechan li ye. Ou wè gen moun k ap voye monte lè moun ap pale de bagay sa, y ap di konsa, se fason w leve pitit ou negatif. Ou wè tout moun ki konnen m depi Ayiti. Ou konn pwofesè primè se moun yo ki strik, right? Ti gason m nan sòti Ayiti, li vini la, li mache dwat. Sa mwen fè Ayiti a. Men gon bagay isi la, leta menm sipòte timoun yo pou timoun yo bat paran, pou timoun yo tiye paran. Fò wè sa repete plizyè fwa la. Menm lè gen paran ki kriminèl. Men, timoun piti isi, depi yo kòmanse nan 11 an, yo danje. Yo danje, sitou lè yo bezwen fè move chemen. Ok, ok. Yo prefere elimine paran pou yo pran libète yo. Men alafen, pitit ou, li avè w oubyen li pa? Yo ban mwen. E sa k fè anpil moun di m, mwen te dwe sou peyi a. Yo ban mwen, lè yo vin jwenn tout akizasyon sa yo lage sou do m lan, se yon fo temwanyaj. Èske w la? E jij la mande, lè jij la wè m enkonsolab, mwen di jij la, mwen te eseye t ap di detektiv yo sa, detektiv sa yo pa detektiv. Mwen t ap eseye di detektiv yo verite, detektiv, mwen di detektiv yo se yon timoun k ap kouri pou disiplin, ki vle met kò l deyò. M di, m pa ta ka gen pitit mwen, m ap lave chouchoun li depi a 0 age, pou se lè l lan 14 an pou m al foure dwèt mwen nan devan l. Fòk moun yo ta fè tèt yo travay. Ou pa dakò avè m? Timoun sa te gen lespri tout 9 an, 10 an, 12 an, 13 an, kòman w fè se lè w rive nan laj ou vle mande anraje w akize paran w de yon bagay konsa? Ou wè si yo pa t jwenn tifi sa vyèj, tout chaj vagabon fè li mwen t ta pral peye. Tèt chaje. Yo ta pral di se mwen ki pè Florel vre a menm. Èske w wè yon peyi? Afè isi ap di yo gen aparèy detektè pou yo demanti manti. Manti, manti, paske mwen vin viv bagay pitit sa fè m nan. Mwen sibi 18 mwa ap moute desann devan lajistis san travay. Yo kanpe m travay, yo mete m deyò lakay mwen pandan 6 mwa pou m pa frekante sa k pi piti yo. Ou tande? Yo di m se yon kriminèl, m pa gen dwa devan sa ki gen katran yo. Abite menm kote ak sa ki gen katran yo, toutotan yo pa fin mennen ankèt yo. Alò, kes mwen fèk fini la, mwen gen 3 mwa depi yo ban m aksè pou mwen tounen travay, yo ban m yon lèt pou mwen tounen travay. Men èske leta li menm li pa peye w, donk tout mwa sa yo ke yo fè w pèdi, ke w pa travay? Yo pa peye m, ou konn sa yo fè m? Yo ban m yon chwa, m ap montre w kote ameriken gen lespri. Tout moun, menm ACS vin pou mwen. Tout moun fache pou sa yo fè a. Lè m rive nan kont la, avoka di m konsa si m pa plede guilty, Yo ka ban m prizon oubyen yo depòte m paske mwen pa t dwe kale timoun nan. M di, men m pa touye l. Lakay mwen yo kale timoun. M di, men lòt bagay yo nou dekouvri se manti timoun nan te fè. Yo di non, e pa konsa, jij la aksepte pou l leve chaj yo pou ou. E m di, men pitit mwen nan men m, nou remèt mwen pitit mwen. Èske ou wè yon bagay? Ameriken pa konn pèdi. Sa di ke yo fè m plede guilty epi yo leve chaj la. Èske ou wè sa yo fè m? Pou m plede wi mwen guilty, epi y ap leve chaj la pou mwen, y ap voye m tounen al travay, yo p ap arete m, men si m pa plede guilty, yo pral voye m nan trial. Lè m rive nan trial a, kounye a se yo ki pral deside kisa y ap fè m, swa yo depòte m oubyen yo fini, yo ban m yon nonb de tan prizon. Èske w la? Sa vle di yo pa dedomaje w nan anyen menm? Yo chwazi pou travay mwen dedomaje m. Èske w fim yo jwe avè m? Yo ekri travay mwen, yo di travay mwen, travay mwen peye m tout mwa ke yo te fè m chita a paske pa t gen, pa t jij ki te mande pou travay la te kouri e revoke m. Ah ok. De tout fason, de tout fason, donk ou pa pèdi mwa chita yo? Till now, travay la poko janm ban m kòb yo non. Ok, kounye a, ki reyaksyon ti pitit la lè ke li retounen lakay ou kounye a? Ok. Yo remèt mwen pitit la, fimen mayigwana. Yo pran pitit mwen san mayigwana, yo remèt mwen li fimen mayigwana, yo fè l fè 6 mwa nan men yo. M pa bezwen konnen si l vyèj ak si l pa vyèj ankò paske m pa pral fè moun fè m pran prizon ankò. Ou la avè m? Alò m ap ba w bagay la byen pou lè w ap bay emisyon w pou pale lòt paran pou yo pa pyeje. Ok. Donk m panse ke enfòmasyon sa ke w ap ban nou yo, n ap pataje l tou pou ke paran yo kapab tande, pou yo konnen kòman ke yo dwe pwoteje pitit yo. Thank you. Cheri, isi, se leta k pwoteje pitit moun pou yo. E tankou se sou lòd w ap mache, tankou se yon vi esklav w ap mennen. Leta isi e yo ki di w sa pou fè a pitit ou. Pandan ke ti pitit la oubyen pitit ou ap viv ansanm avè w, ki reyaksyon ke li fè kounya a? Èske li tande w lè w pale avè l? Èske li respekte w? Timoun sa p ap janm tande w ankò, timoun sa yo ban m yon òdè pwoteksyon avè l anndan kay la. M pa gen dwa pale avè l, m pa gen dwa nan diskite avè l, m pa gen dwa swiv li nan lari. Ok? Tèt chaje. Se lwa ameriken an wi. Ti fi sa antre a 10 è diswa kounya 11 è diswa minwi tout ye sant mayigwana sou li. Ou pa ka di l anyen. Ou pa ka di l anyen. Li sot lekòl, lekòl ap rele w, w al depoze l lekòl, li li annik tann ou vire w ale, li kite lekòl la, se nan high school li ye, yo pa ka di l anyen. Lè lekòl la rele, mwen di lekòl la rele leta ameriken, se leta ameriken ki kòmande timoun isi. Tèt chaje. M pa gen pitit, se pitit ameriken li ye. E sa pou m di lekòl la, lè m esplike lekòl la bagay la, bagay la fè moun yo lekòl la mal. Daprè sa ke ou esplike m, ou pa gen pyès otorizasyon sou li la. Mwen menm, Hey! Mwen di w mwen gen 1 an order protection avè l anndan kay mwen. Tout moun di m te dwe remèt leta l, m pa t dwe asepte pran l avèk order protection nan. Men kòm se sèl li mwen genyen, mwen reziye m. Pase m pa vle kite l nan men yo paske se kòb ameriken fè a pitit mwen m tande. Kisa papa, kisa papa li menm ke li di nan ka sa a? Ou menm, ou ta papa, sa w t ap di ou menm? Si mwen menm ki pa gen loulout, yo akize m foure dwèt devan yo. E papa a menm? Ou pa t ap kouri? Men èske papa li menm li toujou ap viv nan kay la? L ap viv, tout moun ap viv nan kay la, men l apèn pale avè m la, li deplase l al travay. Tèt chaje. Tout moun pè tifi a, tout moun pè tifi a. Paske tifi a gen pil chèf li ap sipòte l. Se konsa peyi a ye. Ban m di w, leta yo se pa konnen yo pa konnen. Si yo te dekouvri mwen te fè timoun nan ba yo, yo pa t ap tounen n ban mwen. Sa di ke yo menm se kòb y ap fè. Se ti blak la k ap fè tenten, y ap fini a ti blak la. Ou pa konprann? Tèt chaje. Sa pa di yo anyen. Se kòb y ap fè toutotan ke sa dire 1 an, 2 zan, pi bon pou yo. Se kòb k ap fèt. E pou youn nan rezon kounye a m kòmanse fatige avè yo, mwen m di yo konsa, mwen menm y ap ofri l dè sèvis paske ke fini. Y ap, yo still ap ofri manzè yon seri de sèvis, men mwen eksplike, mwen di yo konsa, kilè y ap fin a bagay yo a, paske m bezwen vire dèyè m m al Kanada. On timoun ameriken fini nan men m la wi. Tèt chaje wi la. Kite ayisyen kap voye monte kap blaze ayiti devan etazini yap konn jòj. Edikasyon nou yo an pi bon lontan. M dakò. M panse ke m ap fè mesaj la pase pou ou, pou ke paran yo, yo menm ka konnen kisa ki ka rive yo, yo menm ki gen pitit nan peyi etranje. Dakò? Yes. Ok. N ap toujou rete an kominikasyon, n ap toujou pale.